Zanmi entènot mwen yo, bonjou, bonswa, sa pral depann de ki lè w ap gade videyo sa. Ebyen, n kapab di machann yo menm, yo ap afwonte yon gwo pwoblèm, pa le fè ke mache piblik lan poko pran jan pou l ta pran, ebyen, bò wonpwen Karakoli, yo menm, yo enstale yo la, epi ni Kafou Tizong tou, yo enstale yo la, e ki reprezante yon gwo menas. Pa le fè ke gwo mache a li menm, li pa poko pran jan pou l ta pran, jan pou l ta ye an, ebyen, ti machann yo yo menm, yo pran tout lari. Ebyen, nou bò wonpwen Karakoli an la, ebyen, machin yo vin miltipliye, e yo plis nan lari an, ki reprezante yon menas, e vi yo pa asire tou, paske lè gwo kamyon ap pase nan zòn sa, se deja yon pwoblèm, ebyen, kounye a yo pran plis kote nan lari an la, e ki pa bon. Mande otorite yo pou fason pou yo kapab fè machann sa yo retounen nan plas yo, se mache piblik lan.